Yon gwo salitasyon ak tout moun ki deja devan ti ekran yo. Pa bliye w ap swiv Ti Koze Atis. Show ke w renmen anpil la. Anpil, anpil, anpil. Nou p ap sispann raple w sa. Ti Koze Atis se yon show ki la pou fè w fè konesans ak tout atis nan kèlkeswa domèn li ye a, e sesi se nan zòn li. E sa, ou pa gen dwa bliye l, se Image Prods ki pote show sa pou ou. Ke n ap pwofite pou n salye tout staff la ki pèmèt gwo bout show sa posib. Nou vle pale de reyalizatè show sa ki se Benben, Kendy ki dèyè kamera yo, tout medam nou yo, Benky, Johnny, tout staff la an jeneral. E moun k ap prezante w show a, se Belfort Lorenzo di Swell. Mezanmi, nan tout sa n ap fè, nou konnen n pa ka pa met Bondye devan. Spesyalman nou menm Ti Koze Atis. Li ba nou souf, li ba nou sante. Se sa k pèmèt ou kapab toujou swiv nou, ou kapab toujou jwenn nou k ap pote Ti Koze Atis lakay ou. So, nou di l mèsi pou sa, pa dekonekte. N ap tounen. Ki atis sa? Kote l abite? Ki pwofesyon l? Ki talan l? Nou tande anpil kesyon. Ti Koze Atis jwenn anpil kesyon. E ou menm tou, ou wè anpil kesyon ki rive jwenn nou. So, repons yo se kounya. Just pa dekonekte. Ou pral jwenn tout repons yo. Jan n te deja di w li, ou pral jwenn tout repons yo kounya la. Egzakteman la, nou nan komin Gran Gwav, depatman se Lwès. Ou konnen l deja. Ti Koze Atis pa sèlman ap fè w fè konesans a atis yo nan kèlkeswa talan ke l gen an non, men n ap fè w konn peyi a. Ti Koze Atis nan tout zòn, nan tout blòk, ap fè w fè konesans avèk atis yo. Jan n te di w deja, nou nan komin Gran Gwav la, nan vil Gran Gwav, nou pral fè w fè konesans avèk yon atis. Yon atis ki pot vil la sou do l, ki gen anpil talan, ki fè karyè. So, Ti Koze Atis pral fè w fè konesans avè l. Ou konnen nan etap sa, nou pa renmen di twòp bagay. Just follow me. La, nou te di w li deja, nou Gran Gwav. Egzakteman, n ap pale avè w la, nou anndan lakay atis sa. Ou te wè, ou te wè nou vin resevwa nou. So, m pa pou kont mwen sou plato a. Atis sa deja avè nou. Ankò yon fwa, Rutshelle, kòman w ye? Bonswa, mwen anfòm e m te ka di se yon plezi pou mwen pou m resevwa nou jodi a, malgre se yon sipriz ke nou fè mwen. Egzakteman, tande di sipriz, Koze Atis renmen bay atis yo sipriz. So, jis avan ke n kòmanse, Rutshelle, yon bagay nou toujou fè tout atis fè pou nou, kòmsi pou atis la prezante tèt li an swa, nou kapab di fè biyografi tèt ou pou tout fan sa yo k ap swiv ou la. Ok, non an se Mitchell François, m toujou itilize menm non sa kòm non datis mwen. Mwen gen 19 an, m ap fè filo Notre Dame Marie, alò se yon plezi mwen jwenn sot di talè a. Filo e w ap pale de karyè w, a kiyès w ap viv, ki tandans ou fè se. Ok, m ap viv ansanm avèk granmè mwen. E m te ka di, bon, karyè mizik mwen, m te ka di. Ou kale, ou kale. Se pou sa, ti koze atis pa gen pwoblèm a sa. Relax, wè. Moun yo ap tou wè si w ri bèl, si w ri lèd, e pa vre, mezanmi? Ya wè. Ok, nan mouvman atistik lan, Nichelle gen mwen nan mouvman an depi a laj de 14 an. E jis kounye a n ap travay toujou pou nou atenn objektif nou, jan nou vle l la e jan nou swete l la. Depi a 14 an ou nan mizik, bon, premye kesyon m ta renmen poze w, kòmsi son nan Etienne May la, sitou ou pa vrèman jwenn anpil fi ki nan karyè sa, m estime ke ou debake, ou antre nan domèn nan trè jèn, a 14 an, e di nou kòman sa te ye. Èske paran w te dakò? E kisa w deja reyalize pandan tan sa a? Pandan tan sa a, m te jwenn anpil difikilte sou chemen an. Paske nou konnen nan mond mizikal la, pou rantre ladan l, se pa yon bagay ki osi fasil. Ou oblije fè sakrifis pou antre ladan l. Men malgre tout obstak m te jwenn sou chemen, m pa t dewoute, m te jis toujou kenbe pou m pouswiv avèk rèv mwen paske mizik lan li nan san m e mwen menm tou sa m ap fè a mwen renmen l, m oblije sakrifye m pou li. E m sonje ke pi gwo defèt ke m pran nan mizik, se lè ke, ok, jis avan, m te nan yon gwoup, epi te gen yon diskisyon ki te fèt, se pi move bagay m rankontre sou chemen m, kote ke pi bon zanmi m te di ke m te pran mennaj li. Sa te vrèman blese m e m te menm arive kite gwoup la. Sou menm bagay mennaj sa. E pa zen non mezanmi. M konnen mesye. E pa zen. Sou menm bagay mennaj sa. Kòmsi gen moun ki di Rutshelle te fè l vre. Moun ki di, ou konn kijan bagay yo ye. Kòmsi ou jwenn plis moun kòmsi. W ap jwenn plis moun k ap di wi m te fè l pandan ke yo pa gen prèv. Wi, sitou konnen yon ti jan zuzu. Ou konprann? Gen moun ki di w te fè l vre. Alò, jistifye tèt ou. E pa jijman non, ti koze a ti swa renmen nan zen moun, bay, jije moun kòmsi. Ba yon ti detay de kòman sa te pase, an kèlke mo. Ok, men kòman sa te pase. Nan gwoup kote nou te a, li te purement mystique. Paske chak lè ke n ap fè reyinyon, se ansanm avèk dyab la menm nou fè reyinyon an. Sa vle di ke nan gwoup la, demwa, moun ki konn gen kòmsi lè lwa a desann sou li an, se li menm ki mennaj demwazèl la. E yon jou m t al nan reyinyon, non e pa t nan reyinyon, m te ale ansanm ak, wi nan repetisyon. Epi lè m rive m te jwenn ansanm avèk lwa a. Lwa a li rele Kòk Letan ki vrèman mechan. Epi lè m rive m rankontre avè l ansanm avèk zanmi m nan. Epi lwa a rele m, li koze avè m menm pou jenòm nan. Men zanmi m lan, m di zanmi m lan ke m gen yon bagay pou m esplike l, pou m rakonte l. Epi m te gen grann mwen ki te trè pwòch ansanm avè m, lè m ap pale avèk jenòm nan, m fè l tande tout bagay pou tout bagay, pou jis, pou lè m tonbe nan yon sitiyasyon, pou li menm pou l kapab defann mwen. Epi vrèman vre, m te gen yon lòt zanmi m, m rakonte l sa, epi l al nan lekòl li, li di ke mennaj zanmi m nan pran vijinite m. Epi lè m tande sa, pou m pa nan divizyon ansanm avèk zanmi m nan, m deplase espesyalman m al lakay li, m rakonte l, men tèl bagay, tèl bagay, jis avan ke li menm li te tande l nan bouch moun. Paske si m fè deplasman an mwen menm, l ap jis eseye konprann sa k ap travèse a. Epi sa te fèt vrèman, malgre m te esplike demwazèl la, li te reyaji mal, sa te oblije m pran lari. E sa l te lage, l te di wi, m kouche ansanm avèk mennaj li. Nou konprann kòman sa te ye. Nan lekòl ou, tout moun ki t avè w vire do ba ou, paske yo vin pran m pou kòmsi Rutshelle pa seryèz. Li menm tou li te bon zanmi m, li èlmi ansanm avè m, tout moun wè kòman sa te pase. Epi, sa k fè mwen menm ansanm avèk demwazèl la nou te vin rekonsilye, e m sonje direktris lekòl la, li rele nou toulède a, li pa t la, men li tande kijan nou te zanmi, epi lè m rive m prezante l sa, li di men kòman, men kòman, li di demwazèl la, si w te kab konsidere, ou te ka konsidere Rutshelle kòm pi bon zanmi w. Demwazèl la di wi, m konsidere Mitchell kòm pi bon zanmi m e depi lè m ap viv m poko janm jwenn yon zanmi tankou Mitchell. Paske kòmsi lwa li te kòmsi menase m anpil si m esplike manzè ke li di m yon jan de bagay konsa. Men m te chwazi fè l non sèlman pou pèsonalite m paske lè w se jèn fi anplis tou m nan domèn mizik fòk mwen kapab mache avèk tèt wot. Lè anpil moun ap di w yon bagay de ou, ou pa fè l, ou pa fyè kòmsi a 100 pou 100, men w ap leve tèt ou kanmenm, paske ou gentan konnen nan ou menm sa y ap di a l pa verite. Men lè l verite a, w ap mache siman w p ap ka mache nan lari. E sa te ban m fòs. Se konsa sa te ye. Apre sa, Mitchell ap byen demare. Exactly. Tande, ala lwa te jèn jan papa. Lwa jèn jan. Wè, alò, wè la, jodi a, nan ti koze atis, ou konn verite story a, tande. Ou konn verite story a. Wè, bon, Mitchell di nou kòmsi, m panse depi a 14 an, la ou gen 19 an, ou anviwon gen 5 an nan channmay la, kòmsi pandan peryòd de tan sa, konbyen èv ou reyalize, ki kote ou frape, kisa ou fè kòm eksperyans, pale nou de eksperyans ou veki pandan etap sa. Bon, eksperyans m veki, ok, m te ka di mizik li ede m anpil, paske m se yon jèn fi ki pa twò ouvèt, kòmsi nan stil mwen, Kòmsi mizik li fè m antre kote m pa t dwe rantre e li fè m kòmsi vin nan relasyon, non nan sans m di w la. Rektifye sa pou mwen m t ap pral di. So, se pa pa t dwe antre. Petèt ou genlè pa t ap ko antre la. Ok, m pa t ap ko rantre men mizik fè m antre avan lè. E mizik fè m frekante anpil kote. E lè m ap jwe pwogram tou se tout un plaisir pou mwen. Sa m te ka di sou Elva. Bon, konbyen mizik an swa ou deja reyalize nan karyè w? Èske ou deja reyalize yon videyo, yon bagay konsa? Non, m poko reyalize yon videyo. M te gen yon videyo ki te an cours, men sa te arive kanpe, paske te gen yon ti, ou konprann wi, manke antant avèk moun mwen te featuring nan. E m te gen yon lòt videyo ankò ke m t ap soti, men kondisyon yo pa t nòmal, yon lòt demwazèl te oblije, pa ka ou konprann. Dlo bay yo ankò. Yeah. M te oblije kòmsi lese sa paske m renmen lè m ap fè yon bagay pou l bon. M renmen lè m ap fè yon bagay pou l bon. E sa k fè ke m pa t patisipe nan videyo a, malgre te gen anpil pale anpil, men m pa t patisipe nan videyo a. M te ka di mwen gen yon lòt videyo ki an kou, m gen yon videyo ki an kou avèk tout yon mizik, se yon trè bèl pwojè k ap vini. Alò, nou poko ap rantre la sou. Nou poko ap vin sou sa. Non. Mitchell di nou poko ap vin sou sa. Pandan Mitchell di nou poko ap vin sou sa, so, n ap pran yon ti kout poz. Ou wè kijan n ap byen pase. Atis la ap byen pase. Gen bagay. Baw, pa dekonekte. N ap tounen. Jodi a nan ribrik yon ti analiz, nou pral analize yon grenn mo, valè. Kontrè mo sa se san valè, sinonim li ou kapab di enpòtans, tou sa. Sa k fè n vin avè l, se yon fason pou n di w ke n ap viv nan yon sosyete, majorite Ayisyen pa renmen bay moun valè, yo pa renmen bay valè avèk valè. Bay valè a valè. Lè w bay valè ak yon valè, se paske w bay tèt ou valè. Premyèman se bay tèt ou valè, pa la swit pou w kapab aprann bay moun valè. Anpil nan nou pa menm bay tèt nou enpòtans, nou pa bay tèt nou valè, sa vin koz nou pran tout moun menm jan. Atis lan gen talan l sou katye avè w, ba l valè, ba l enpòtans li. Pa fè vye dil avè l, pa mande l fè vye echanj jan Mitchell t ap eksplike nou sa. So, ann aprann bay valè. Nou p ap di twòp bagay de mo a paske mo a deja di tèt li, li deja analize tèt li pou kont li. Nou just fè yon briefing sou li an kèlke mo, yon fason pou nou kapab konnen ke nou sipoze bay valè. Se si ke w t ap tann kilè pou yo tounen ankò se sò, men pa bliye ou sot swiv yon ti analiz, se youn nan ribrik anpil moun renmen nan show Ti Koze Atis. So nou just pote de konsèy, fè analiz ansanm. Nou retounen ankò avèk atis Mitchell. Atis Mitchell. M konnen w gon slogan. Mwen m konnen. E d'autant plus, non, non, pa ri, m poko di sa m pral di a. M konnen w gon slogan. Gen moun k ap gade la ki poko konnen, men gen moun ki tande mizik ou ki konn sa m pral di a. Ou gon slogan ki di, Mitchell, fanm ki pa pè chay la. Sa vle di kisa? Èske w ka entèprete kòmsi, èske se sou yon moun, sou yon moun w ap pale? Paske yo souvan di fi renmen voye pwen, yon bagay konsa. Lè w di Mitchell, fanm ki pa pè chay la, sa vle di kisa? Ok. Dayè, nou gentan konnen ke nan ki milye ke nou ap viv. Anpil fwa gen kèk bagay ki gen dwa rive w, gen kèk bagay menm jan m sot di eksperyans ke m te fè nan mizik. Sa vle di ke m oblije bay tèt mwen. Sa vle di whatever yon bagay yon moun te ka di sou mwen, Mitchell pa pè chay, Mitchell pa pè. Ou mèt di nenpòt sa w vle men Mitchell pa pè. Se nan rezon sa ki fè m di Mitchell pa pè chay. Sa vle di yon moun nan lari ka toujou di nenpòt sa w vle, ou ka di Mitchell sesi, Mitchell sela, men Mitchell pa pè anyen. Se sa fè m vin avèk slogan sa, Mitchell fanm ki pa pè chay la. Nou tout tande slogan, Mitchell fanm ki pa pè chay la. Whatever sa m pral di sou rezo sosyo ap fè l pè. Mwen pa di tou non, pa di anyen sou mwen. Men gen yon grenn bagay nou bliye. Ou konnen a chak fwa yon moun di yon bagay sou ou, li site non e plis moun konnen w. Si swè, ya, son pwomosyon li fè pou mwen gratis. Nou wè jan n ap voye moun nou moute. Sa ta vle di nou kontinye pale sou yo. Kontinye pale. So, pou n kontinye Mitchell, e m ta konnen kòmsi, èske ou pa gon staff management k ap. take care, kòmsi de bagay ke ou pèmèt ou antre nan studio pou w reyalize yon pwojè kèlkonk. Kòman w fè pou w reyalize pwojè w yo? M konnen w gen anpil feat, men pale nou. Pou m reyalize pwojè m yo, m te ka di ke m gen yon tonton m ki pa an Ayiti, men ki toujou kanpe paske li renmen sa m ap fè a tou. Li toujou di m, Mitchell, nenpòt sa w ap fè, mete m okouran. M te ka di, anpil bagay si m fè yo se gras avèk li menm. Men tankou sponsor, vrèman m jwenn moun ki ede m, men ki pa fin ase. E m te gen yon staff ki t ap jere m ki te WPK, men sa gen lontan, m te ka di relasyon mwen menm ansanm avèk yo koupe san ke m pa konnen poukisa. Men pou kounya m te ka di ke, paske lè w te gen yon staff ansanm avè w, nòmalman lè yo t ap kòmsi kolabore ansanm avè m te gen yon reyinyon ki te fèt. Men kounye a si yo jis kòmsi m rete konsa m pa tande yo, m pa ka kouri al kòmsi pran yon lòt staff pou m rantre ladan l san ke yo menm yo pa okouran. Petèt vi tande m pa tande yo a gen dwa se kèk pwoblèm. Ou konprann sa m di w lan, men m panse ke m toujou mete nan tèt mwen a nenpòt kèl moman y ap reprann plas yo, eskize, pou tout bagay rebalanse jan l dwe rebalanse. M panse tonton k ap sipòte w la, nou wè sa yon bèl egzanp, yon tonton k ap ankouraje yon talan. M panse depi w wè talan an, gen talan nan talan l, se ba l sipò. Sitou menm pou fanmi l, pa tann li fè hit. So, ba l sipò menm. E jan Michel di l, li pa gon vrèman gon staff, nou tande jan l pale. Se yon moun nou deja wè ki gen anpil, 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 vrèman anpil kouraj pou l avanse nan game sa ki se mizik. Di nou Mitchell, sa, m panse se just avan dènye kesyon m pral poze nou, m ka remake ke n ap fè yon bèl show avèk atis fanm ki pa pè chay la. Di nou, èske w pa konn jwenn kòmsi depi se ou pwòp, sitou se fi, ou konprann, gen moun kòmsi ki pwopoze yon bagay oubyen ki ap mande yon echanj. Ou konprann sa m vle di an? Gen moun k ap gade ki konprann sa m vle di an. Paske m konnen se yon milye tou ki gen anpil bagay sa yo ladan l, kòmsi ki konn di m ap ba w tèl bagay, tèl bagay, apre sa w tande bagay chanje yon lòt jan. Ya, m sonje sa te rive. Men m pa anvi esplike sa. M pa anvi. Non sir. E, se si ke w pa jwenn anpil kesyon, men ba yon briefing de li. Pou moun yo konnen. M te gen yon pwojè m te vle reyalize. Men sa te mande kòmsi pou m te gen èd. M sonje ke m te voye yon lèt ba yon moun. Ki nan komin nan la ankò. Ya, repons li te bay, se ban m ma ba w. Nou konprann. Nou konprann wi. Nou konprann. Ban m ma ba w. E se youn nan rezon ki toujou kòmsi fè On moun ka toujou rejwenn mwen. Ou wè sa m ap fè a li bon ou chwazi ede m. Men mwen menm mwen pa kòmsi mande, wi m pa kòmsi fè jan de bagay sa yo. M gen dwa fè sa m ap fè a ou renmen l, ou apresye talan ou vle ankouraje m, ou jis chwazi ede m. Men mwen menm non, m pa kòmsi. Nou tande? Nou menm wi, avè nou menm m ap pale, nou menm ki renmen fè kòmsi n ap ede jèn nan. Pandan ti koze atis la ap ankouraje w pou w ede moun, ede talan, ede l rive pi lwen, ankouraje l. Nou pa vle, nou pa vle di l tou al pwopoze l de seri de bagay kòmsi pase l se yon jèn demwazèl, yon jèn timoun, w ap ba l sipò a, men fòk gen yon echanj ki fèt nan yon sans. Ou konprann? Men ou just, yo. Chanje tande mesye dam k ap fè jan de pwopozisyon sa. Fòk nou chanje. Vrèman dènye kesyon avan ke nou fini avèk etap sa oubyen seyans kesyon sa yo, Etienne, gon bagay ki di, alò nou te konnen ke ou fè yon eksperyans pandan 2 fwa, si m pa twonpe m, gon medya nan lwès la ki konn òganize yon konkou. E chak vakans, pou n te di, yon konkou e talan nan katye, bagay sa yo. Ou konprann sa m vle di a? Nou aprann ke ou te fè 2 eksperyans pandan 2 fwa ou patisipe a 2 repriz, ou tonbe nan seyans odisyon. Lari a di, lari a di, vrèman, m tande l gran gwav tou. Ou konprann? Lari a di, paske ou konnen ti koze atis ap enfòme an menm tan. Lari a di Mitchell e lè l gran gwav li ouvè kò l, so lè l rive anndan, e pa pou talan l tonbe. Se pa pou talan l tonbe nan seyans odisyon yo, se just strès, timidite a ki vin kòmsi fè l pase akote. Ou ri, sanble vre. Ah, sanble Raïa gen rezon wi. Non. Wi, ki rezon ki eksplike kòmsi echèk sa a vini jis? Alò, ki pa echèk nan karyè w, men pou patisipasyon. Bon, m te ka di se yon mank de preparasyon. M jis te pran konkou lan a la lejè. Sa vle di, se lè jou a rive sou mwen, se lè sa m prepare. Sa vle di, chwa de mizik yo, m fè yo two ta, epi m rive m tonbe. Paske tout sa w ap fè depi w pa prepare pou li, w ap echwe kanmenm. Redi sa ankò, pou anpil jèn k ap gade la k ap aprann. Ya, m di tout sa w ap fè depi w pa prepare pou li, w ap tonbe. E se sa ki te rive m la mwen menm. Pandan 2 fwa m patisipe, pandan 2 fwa tou m pa t motive, m pa t prepare, epi mwen echwe. E kounye a w pa gen entansyon. M panse kounye a m grandi plis. Kounye a m, eksperyans mwen fè a, li bon pou mwen tou. Kounye a m ap aprann konnen tout sa m ap fè, m oblije bay tout mwen menm nan li pou m kapab reyisi sa m ap fè a. Men si m pran l a la lejè konsa, franchman m ap echwe, se toujou lave men siye atè. Kounye a m oblije bay, kounye a m ap bay tout mwen menm nan tout sa m ap fè. Paske m pa ta renmen pran echèk nan vi m ditou ditou ditou. Kesyon nou renmen poze tout atis, n ap poze l. E Mitchell bay yon bèl egzanp pou nou tout k ap gade la. Nan tout sa w ap fè depi w pran l a la lejè, w pa prepare, se si ke w ap echwe. Ti Koze Atis se pa yon show jodi a la. Se yon ide ki la kèk tan. Sitou avèk Bèbèn ki se reyalizatè gwo bout show sa. Ankò yon fwa di n ap salye l, chapo ba li pou tout staff la. Tout sa w gen pou fè, ide a ka la men just prepare l epi lè w ateri pou w ateri byen. Vrèman kesyon n ap poze Mitchell, nou poze tout jèn talan yo, sitou alevè atis, se kisa w gen apa de fè mizik? Èske w gen yon pwofesyon, yon bagay ke w fè pou aprann? Nou konnen w lekòl klasik, men èske apa de sa ou gen yon lòt ti bagay ke w fè? Apa de sa, Aprè lekòl mwen sa, m al nan kou anglè. E m gen yon feyiton tou m ap patisipe ladan l. E apre sa, se m te ka di, se mizik ankò. Mizik, m mete mizik. Aprè feyiton, al lekòl, apre sa se mizik. Gwo bout anglè! M avèk yon amerikèn la. M avèk yon amerikèn. Bon, vrèman pou n fini Mitchell, m panse n ap fè yon bèl show. M panse n poze w kesyon, poze w kesyon, poze w kesyon, yon pakèt kesyon. Men m panse n ap gen pou n gen yon lòt ti koze atis lè sa Mitchell ap pran yon lòt nivo, lòt bagay. Ki nouvo pwojè Mitchell gen la? Kòmsi, ki nouvo pwojè e dotanpli, alò yon kesyon. Ki volè? E kisa w gen? E ki kote moun yo kapab al swiv Mitchell? Èske gen yon platfòm kote moun yo ka al konsome èv Mitchell? Yon nimewo kontak pou moun ki bezwen Mitchell, swa pou yon pwogram whatever, men pa gratis! M konnen nou pral rele pou n mande vin ban m yon ti love atis sa a. Ya, nouvo pwojè m gen k ap vini, se paske m te santi m te gentan konn w ap poze m kesyon sa ki te fè m te di w m poko ap rive la. Bon, nouvo pwojè ke m genyen, se yon mizik ki titre Moun pap ka konprann. Se yon mizik ki deja la, men Mitchell vle lage l a tout videyo, l pa vle lage l konsa. Se sa k fè ke pwojè a poko ateri. E pwojè a se Mitchell featuring X-Men. Se yon trè bèl pwojè, m ap di tout moun, ouvri kè nou pou nou tann bèl pwojè sa. Gen anpil lòt pwojè k ap vini toujou, men nou poko antre pale kounye a. Ki kote y ap jwenn Mitchell? Sou ki platfòm? Sou ki nimewo kontak? Si nou bezwen jwenn Mitchell sou YouTube, n ap, se Mitchell François, epi gen yon lòt ankò ki se Travay San Kanpe. Se la n ap jwenn Mitchell. E kont Facebook mwen se Mitchell François. E kont Instagram mwen se toujou Mitchell François. E si yon moun vle rantre an kontak ansanm avè m, w ap jis tape 34 08 86 37. E se la w ap kapab kominike avèk atis la, swa pou l jwe pwogram pou ou, oubyen si w ta vle atis la rive pi lwen tou, ou anvi sponsorize l, se la w ap kontakte m e w ap rantre an kontak avè m. Vrèman pou n fini Mitchell nou fè vrèman yon bèl show avèk atis la nou wè gon pakèt bagay e gon pakèt lòt bagay kap vini so si w gon moun wap remèsye e gran gwav an antye ki akeyi mezanmi aryè peyi yo gen vi wi man just gen vi wè m gran gwav la m pa anvi ale gen vi si w gon moun wap remèsye yon bagay kèlkonk m pa konnen. Emmanuel Louis ki se tonton m ki fè ke si m la jodi a se gras a li menm. E apre sa, m ap remèsye Lifoncia Rosita paske tèt mwen se li k toujou voye m anlè. Ok, se tout. Tout moun sa yo m ap remèsye an jeneral. E lòt moun mwen pa site non yo a, mwen pa bliye nou, nou jis nan kè m. So, se te ti koze atis nan seyans kesyon repons nou t ap fè la kay atis lan. Nou poko fini. M konnen gon moman w renmen anpil, vrèman anpil, ki se moman detant. So, pa dekonekte. Nou pral swiv moman detant avèk Mitchell. Jan nou te anonse w li a, nou deja la nan ti moman detant. Nan ti moman detant lan, nou konnen anpil nan nou renmen vibe lan. N ap met nan tèt nou, kòman nèg yo pral fè moman detant sa nan moman an la? Kòman ti koze atis pral fè la, atis la? So, se kesyon nou tout ap poze. Ou ka wè nou relax sa, nan mach kay atis lan. Nou pral enjoy avèk Mitchell, fanm ki pa pè chay la. Mitchell, sa w panse m pral fè la? Bon, m poko konnen non, paske ti koze atis se sipriz sèlman l ap bay. M pa poko konnen. Sipriz! Nou pral just poze w de kesyon, epi w ap bay nou yon ti vibe pou montre moun yo kisa k genyen nan kay la. Se yon kesyon, ann met di, èske w gen kran? Fanm ki pa pè chay la, nou konnen l gen kran. Wi, wi, wi. Li gen kran. Sa vle di Mitchell pral pwouve nou ke li gen kran. Enben kesyon an, nou pap fè twòp pale bagay pou n vini a kesyon an. Sa n gen cho konsa? E mwen k ap poze kesyon an, m lavi cho. Voye fè staff la fè yon ti dlo pou ou. Poukisa? Kòmsi m santi w yon ti jan Non, non, non. Ou pa sou presyon? Non. Ok, cool. Kesyon m pral poze Mitchell la. Li di nou wi li gen kran. Talè a ou t ap pale nou de bon zanmi w ki te di nan premye eksperyans ou fè nan gwoup ki te di w ke ou kouche a mennaj li, bagay sa yo, ki menm pran vijinite w. Sa te fè anpil konfli. E dotanpli, ou te di ke gon moun ou te fè yon demann, epi li di w bay give to give, give to give, jan ameriken te ka di ban m, m ap ba w. So, ti koze atis, pou pwouve tout moun ke w gen kran, ou pral just ba nou non moun sa yo. Oh! Waw! Non, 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 non. Oh! Oh, non, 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 m resi pè. Mitchell, ou di w gen kran, pa vre? M gen kran, men. Wi, men kote sa? Non moun, kòmsi, wè si w pa fè sa, lòt moun pral sibi de menm moun sa yo. Ou pa ka, lè fini, lwa sa fò w avili lwa, lwa twò djadja. E nan tèt moun li desann nan, fò w di kiyès. Kisa? Wi, w ap just ba nou non moun nan, epi tout moun ap konn kiyès ou ye. Nou pa dakò, fan yo? Tout moun dakò. Nou ka wè l, wè l, tout moun dakò. So, non moun yo. Non, non, syè non, genlè ti koze gen touye nou vin touye m. Non, se bagay ki senp. Men ni, se entèl entèl, se li menm, lwa a te danse nan tèt li, a sèt epòk, m te gen 14 an, bagay sa yo, bon, de bagay kèlkonk. Epi, men tèl moun ki avè m nan zòn nan, oubyen nan komin nan la, ki ap fè tèl bagay, men tèl kote l ye, men kisa l te pwopoze m, men non moun nan. Se yon bagay ki senp. Non, ok, kounya la nou jis mande m non. Wi, w ap bay non moun nan, men pa bay fo non. Si w bay fo non, ti koze a, sa va vit wi. Oh, oh. Wi. Non, m p ap bay fo non. Anben, ok, ann ale. Mitchell gen kran. Kiyès moun ki te di ke. Wi, premyèman se moun ki te gen lwa nan tèt li a. Ki te. Moun ki te gen lwa nan tèt li a, se James. James an, talè James te gen nan peyi a, Mitchell. Pa fè m sa. James! Non, gen anpil James nan peyi a. Mwen, m rekonèt nenpòt 20 James. Sa e bon zanmi wi. Bon James Pierre Louis, James kèlkonk, bay non konplè. Bon, sinyati nan pa vin nan tèt mwen. Oh, Mitchell, ou seryez? Wi, m seryez. Fan yo p ap pran sa nan men w non. Moun yo ap di e pa vre. Kòman sa y ap di e pa vre? Ok, ok, dekrive moun nan, dekrive l. Mòfolojikman. Li pa yon, li pa kòmsi yon moun ki. Li prèske tankou w. Ok, li pa wo. Men li pa bo gason tankou m. Yeah. Fò di sa. Li nwa. Ok, li nwa. Li pa gwo. Ok. Li son moun ki, li pa gwo gason. Ok. Li pa, li nwa. Li nwa. Li pa wo. Non, li kout. Figi l won, long, alonje, kout, kòman li ye? Long. Ok. Sou ki non yo ka jwenn li sou Facebook? Pase fò moun yo al nan kò l. Oh oh! Ok, m pa konn ki non l mete sou Facebook sa. Ok, ann pati pou dezyèm nivo pou lòt moun ou te ekri lèt la. Ok, nou pa ka pase sou sa? Non, men ou di gen kran. Se sa k fè n te mande w èske w gen kran. Ou di wi. E fanm ki pa pè chay la, nou konnen l gen kran, e pa vre? Ok, n ap eseye pase sou sa frè m. Sa k fè w pa ka bay l? M jis p ap bay li. Ou wè w pa gen kran vre. Non, se pa de kesyon pa gen kran Swè. Nou konnen byen. Non, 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 non. Retire slogan sa, fanm pa pè chay la, retire l. Paske la ou montre w pè chay. Non, m pa pè chay. Ok, ann pase sou sa. Sa mande, men tout moun gentan wè l, tout moun gentan wè l, gade, tout moun wè l. E Nichelle ba nou yon James, men yon James ki pa presi, kòmsi ki pa konplè. Tout moun la, nou plen moun ki rele James, pa vre? Epi, bon, lòt moun nan, atis la pa gen kran pou l bay li. Ou konprann? Bon, nou konnen, nou aksepte l. So la, ou pral bay moun yon ti vibe, kòmsi on mizik, son entèpretasyon. Avan tou, kiyès nan Etienne May la kòm atis ou renmen, on moun w ap swiv kòm on modèl, swa an Ayiti oubyen aletranje? Ou gon modèl? Ya, m gon modèl. Modèl mwen se Ayana Kamora. M renmen l anpil. M ap swiv li. Ebyen, entèprete yon mizik pou nou, men menm lè ou pa bezwen chante tout. Non, e detant lan konsa, Nichelle. Se moman, e pa vre mezanmi. Se moman detant lan. An sa fè talè w ap mande m nan poz la, kisa m pral, kijan detant lan pral ye? E kesyon sa yo n ap poze wi mezanmi. Sa n pral fè la, m pa vle n fè m bon bagay, men detant. Si m di nou yon bagay nou pap kwè. Ou pa konnen, ou pa konnen mizik a. Gade yon atis ki renmen Ok, talè nou pral konprann. Mwen renmen l. Ou renmen stil li, men ou pa renmen mizik li. Ou pa renmen mizik li. M renmen, wi, mizik li m pa kòmsi eseye kapte yo. Men m toujou tande yo, men m pa. Menm yon ti refren youn ou pa konnen. Ok, enben entèprete yon lòt, yon youn kèlkonk, nenpòt. Li te mèt menm refren an. Wi, ann ale, ann ale. Ba nou pase moman detant lan. Nou pral fini. M ka entèprete yon lòt? Wi, nenpòt, ann ale. Fè sa tou. Si lakansyèl te gen vwa, si lakansyèl te ka chante, se tankou limann li ta chante. Kote limann pran lavwa, se yon toubiyon ki leve. Mande pye palmis yo danse. Epòk sa, se nan tan bisantnè. Si ou fèt avan yè, ou pa ka konnen kijan Ayisyen te fou pou li, kijan yo te renmen. Ting ting! Ah, mezanmi! Hein, gen talan, bravo. Gen talan gras a Ti Koze Atis nan komin Gran Gwav, nan depatman Lwès, nou vin fè w dekouvri yon bèl talan, yon gwo bout talan. Men jis avan n fini, vrèman avan n fini, Michelle, ban nou yon ti bagay nan yon mizik ou gen, yon mizik pa w. Youn nan son pi prefere yo. Byen rapid. Ay bèl vokal sa mezanmi hein. Mwen m pran plezi pou m tande ti vwa sa nan zòrèy mwen. Sa m pi renmen. Bon nou te met yon ti bagay nan refren an. Love pa nou spesyal. Love pa nou spesyal. Love pa nou spesyal. Paske m jwenn yon nèg pou m livre kè m san m pa doute. Fon ti koupe. Wè sa ou pral fon ti chanje. Ba nou pou ti koze atis. Ann ale. Yon ti bagay pou ti koze atis. Kòmsi yon bagay kèlkonk, nenpòt kwa. Sa vle di, di nenpòt bagay. Wi, nenpòt bagay. Yon ti freestyle, m pa konnen. Ya, mwen pral freestyle. Wi, wi. Ann ale. Ah, koze a, kòman ti koze atis? Ti koze atis. Ti koze atis, mwen renmen w depi w bò kote m, mwen santi m byen. Oh loul! Mezanmi, nou wè atis la gen anpil talan, gen anpil, anpil, anpil talan. Se a felisite, just al swiv atis lan, jan l te di nou, raple moun yo ankò, kote y ap swiv. Sou Travay San Kanpe, sou YouTube Travay San Kanpe, Instagram se Mitchell François, Facebook Mitchell François, YouTube Mitchell François. Epi, nimewo telefòn atis la se 34 08 86 37. Waw, se te Mitchell François, nou sot byen enjoy nan moman detant lan, la ti koze atis te nan komin Grandpwa. Yeah. On lòt randevou. Nou pa anvi ale men nou oblije.